Wè kounye m pa gen plas. Misye fèk nan baz la la, m al konnen misye nan baz la. Non, sa k pase? Misye ranplase Max, pase Max pa la. Sa k pase? Konn bon dyalòg wi menn. Ay m pa tèlman abitye a misye, men misye, men ou menm, mezanmi m ou ye. Ou konnen men, depi nou pase. Monchè, tank mouche vle di w la, kòm misye fèk parèt nan baz la la nèg. Ou sonje ti fanm m t ap di w la menn? Aktyèlman la nèg, manzè antre m lakay li kòm kouzen l nèg. Wi fout. Ki sa misye ap pale la menn? Zanmi, ou fèk parèt nan baz la, ou fèk parèt nan baz la menn, poze w, poze w. Bon, kisa w ap pale la? Kòman l antre lakay ou a kòm kouzen w? Mò ye zanmi. Talè, lè w pale de mò a, kòman sa? Sa di w menm w ap viv kòmsi w pa sou tè a vre. Zanmi, premye fwa w wè sa menn? Premye fwa w wè yon bagay konsa? Nego, tann dat m ba w la. Ou wè plizyè tan w pa mache nan baz la. Monchè, lè w pa wè m nan nèg. Se lakay manzè m ale nèg. E la, e nan kay la m ye. Nan kay la m leve, nan kay la m dòmi. Wi. Pou mari fi a, sa Ayiti m soti nèg. Egzakteman. Pou mari fi a, e pa pou nou. Kòman? Non, e pa pou nou, bon. Ou manke nan baz la. Konbyen moun baz la te konn gen? Zanmi, gen nenpòt 3 semèn depi m nan kay la. Sa vle di gen 3 semèn depi m sot Ayiti, m nan kay la. M nan kay la nèg. M nan kay la, m ap manje, m ap bwè, m ap benyen, dòmi. Bon, ban m di w bagay, ou genlè kwè se moun refè. Moun pa refèt ankò non papa. Misye panse viv anndan makèt. Ah non, ou genlè panse sa. Kòman w mouri a mesye? Kòman w mouri deja? Kòman w mouri a? Ou mouri deja, ou nan mitan nou la kòmsi w envizib. Kisa? Mesye, mesye, men mari fanm nan fèk pase la kounyè la, mesye. Sa w di m la, men nou te ban m peye moun. Konsa la, mesye? Ou te ban m peye moun. Men mari fanm nan fèk pase la, kounyè la, li fèk pase la, wi, mesye. E li fèk pase la, wi. Bon, m pa ret nan mitan nou, mesye. Monchè, Èske sa pa kouzen madanm mwen an? Misye fèk vin isi, èske kote l jwenn zanmi sa yo? Men misye gentan nan baz la. Antouka, m pral eseye pale avèk misye. Mesye, ou konnen m te gen pou m te ale kot pastè a. Mwen pral bò kote li. Paske m gen pou m pale ansanm avè l. Simplice, m ap vini wi. Oh, kote w pral la, madanm? M ap vini. Mesye a konn w ap soti? Non. Ban jan w sèvant frekan. Ok, m ap vin pou ou tande, m ap vin pou ou. Oh, gad kijan madam frekan. Madanm nan ap mande m sa k sou mwen la. Epi madan pastè gad sa l mete l epi l wè nan mwen menm ki deyò a. Oh gad ke madan pastè frekan. Madan pastè sa genlè m pap ka travay avè l non. Paske si l ap pèsiste m twòp m ka joure l. M pap ret travay avèk madan pastè sa mwen menm. Madan pastè sa pa yon moun pou moun travay avè l. Ou madan pastè, ou sòti pastè a pa konnen. Men abiman w pran. Pastè Andy! Pastè Abel! Oh oh, kèl sipriz! Pastè. Pastè pa m. Kòman lavi a ye? Bondye beni w fanmi. E ou menm? Bondye beni w frè m. Nou la nou pa twò pi mal non. Kòman aktivite yo ye? Monchè aktivite yo la, ou konnen. Monchè, m ta pral fè yon ti deplase la, men depi se pastè t vin kote m. Monchè, ann chita, ann chita, ann chita, ann chita. Sa k pase pastè? Sa k pase menm? Pastè, m kontan wè w, li pa pase. Pastè. Mezanmi pastè ou vin la, madanm lan pa la. Monchè. Sòti m ta pral sòti la. Pastè, kòman bagay yo ye menm? Monchè, pastè, m pa ka esplike w. Bagay yo anpil nan men m. An palan de tout pastè, sa w ap bwè la? Bon, pa fatige w pastè. M apèn sot lakay la, m anfòm. M fèk pran bagay. Ou pa bwè anyen pastè? Non, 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 pa fatige w. Pastè m wè figi a fre wi pastè. Nan, bon, ou konnen. Gras Bondye. Gras Bondye. Depi w nan Jezi pastè, monchè, se gras. Pa gen meyè dlo fre. Sa k pase menm pastè? Rakonte m non. Paske nou gen lontan nou pa chita wi. Monchè, nou gen lontan. Pale m de fidèl yo, pale m de sè Elizabeth. Bon, legliz la, m pa kache pa de do, pastè. Pale m de sèvant Elizabeth, Tana, madanm ou. Pastè, ou konnen dènye lè nou te rankontre a, m te di w madanm mwen te sòti, li t al Florida. Wi, men nou toujou pale. Nou toujou pale. Paske ou konn devwa w. Oblije. Firamezi bay madanm ou ti. Ba l ti apèl, kèlkeswa kote l ye, nou toujou fè l santi ke nou pre l. Se sa, se sa. Monchè, bi prensipal ki fè m vin kote w la, pastè, m sonje epòk lè m fèk sot nan seminè. Ou konn, ou te ede m anpil, ou konn ban m anpil konsèy sou afè kòman pou m jere legliz la e pou m menm jere pwòp tèt mwen. Non, men se misyon nou, se devwa nou. Sa k ap travèse m la, pastè, sètoblije m di fò m chèche konkou ansanm avè w. Depi, madanm mwen gen 3 semèn depi l antre. Ok. M pa kache pa de di w, m pa konprann li menm. Madanm mwen vin chanje pafètman. Pa di m sa k pase? Madanm mwen antre avèk yon sèl mo, afè lachè fèb. Lachè fèb? Lachè fèb. Mete ki kontèks, kòman sa? Bon, e lachè fèb la, pastè, m ap raple m, mwen te gen yon sèvitè ki te vin kote m sou menm pwen lachè fèb la, paske l te di m madanm ni te vin sou mo sa ansanm avè l sou lachè fèb la. Monchè, m pa kache pa de di w, mwen fè rechèch nan Bib la, e bon, m pa vle ret konfonn, mwen vin kote w pou w ka ban m yon ti apèsi sou afè bagay lachè fèb sa, kisa sa vle di, e nan ki etap madanm mwen vle rive. Monchè, pastè Abel, e globalman palan, si m ta pran pale w de lachè fèb sa, lachè fèb sa vle di yon pakèt bagay. Men sa pral depann de ki baz ke ou pran l. Ok? Pa bliye menm Jezi Kris avan l te mouri, avan yo te kloure l sou kwa, li te di disip yo, la chair est faible, pa janm sispann lapriyè. Se youn nan rezon pou yo pa t tonbe nan tantasyon. Ou konprann? Wi, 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 m konprann. E ankò, m sonje m te di w sa nan seminè nou te fè dènye fwa a kot pastè Junior. Wi. E nou te pale de lachè fèb. Ok? Premyeman, yon kretyen ou pa janm dwe sispann lapriyè. Sa se youn. E ankò mwen toujou ap rele w alatansyon sou menm sijè ou menm avèk madanm ou. Wi, wi, m toujou, m toujou, m toujou. E sa se sa k fè jodi, e depi yè m te di madanm mwen fò m rive kote w. Paske, eskize m, ou konn kisa madanm mwen di m? Pou m mennen l nan plaj. Paske kote li te soti Florida, li wè tout moun se al nan plaj a bikini, al pran plezi. M tout etone. Monchè, pastè Abel, si se nan dimansyon sa w ap pale avè m lan, sa fè m santi ke ou menm ak madanm ou, nou mande pou nou antre pli pwofon nan lapriyè. Mwen lapriyè. E sou menm kesyon sijè lachè è fèb la, ilèvrè ke Jezi te di lachè è fèb, men pa bliye an menm tan tou li te di lespri a byen dispoze. Lachè pa plis ke lespri. Ou konprann? Wi, E poutèt sa Labib te di tout moun ki mache, ki fèt an espri, se lespri k ap dirije yo. Tout moun ki bati de lachè, se lachè k ap dirije yo. Yon kretyen, ilèvrè, de menm pou Jezi ki te 100% espri e imèn, pa bliye, li te tante pa Satan ledyab. Ok? Men paske Jezi te toujou ap lapriyè, li te toujou rete nan konsekrasyon, li te toujou pot viktwa sou dyab la. Se menm jan pou ou tou, Pastè Abel. Si ou rete nan konsekrasyon, ou menm avèk madanm ou, n ap pot viktwa sou lachè. Men si ou wè nou pa lapriyè chak jou, lachè ap gen viktwa sou nou. Sa fè m santi ke mo lachè fèb sa, fè m santi ou menm ak madanm ou, nou manke lapriyè. Gen anpil fidèl ki pran eskiz, yo itilize menm mo sa Jezi te di a. Lè yo pa vle lapriyè, lè yo tonbe, lè yo anba tantasyon, ou wè yo vin kote w, Pastè, mwen vin kote w la wi, m vin esplike w yon bagay. Ou konnen lachè fèb. Wi, m konnen lachè fèb. Men Jezi te di lespri a byen dispoze. Poukisa nou pa bay lespri a pozisyon sou lachè? Pastè Abel, m santi ke gon bagay ki pa mache lakay ou. Bon. Ou mèt fè m konfyans. Se pou rezon sa k fè m chèche rankont ansanm avè w. Paske m vin raple m, epòk m fèk sot nan seminè, tout sa w te konn ap di m yo, de etap an etap, mwen wè tout. E malerezman m pa t janm pa swiv sa w te konn ap di m yo. Ou konprann mwen? Mwen di nan ka sa, jan madanm mwen vin prezante afè lachè fèb lan, e pou sa m wè l atire, m di fò m chèche jwenn ansanm avè w. Pastè Andy, mwen te jwenn w ap sòti, m pa p etire plis tan, petèt ou ka te gen lòt randevou. Mwen swete pwochèn fwa pou nou rerankontre ankò. Monchè, m pral sòti. Men avan w ale, Pastè Abel, m bezwen pou m pran yon ti tan pou m al kot Bondye pou ou menm avèk madanm ou. Epi l ap ankò enpòtan wi pou m ta wè ou menm avèk madanm ou pou nou fon ti chita pale. Ebyen l ap. Tenten mesye, kot Cash menm? Misye pa parèt la menm, pa gon nèg nan baz la non menn. Shit man. Se m raz la wi menn, m al lakay mwen. Oh, yo resan. Pa gen frè. Se la menm. E kounya m ap mande pou ou la. M pa janm jwenn nèg nan baz la menm. Bon, konnen mwen avè w toujou reyini nan baz la avan menm. Sè menm, m santi m raz menm. Antoulèka papa menm, m pa gen kontwòl nèg yo menm non menn. M pa gen kontwòl nèg yo, m oblije pa vin nan baz la. Yeah man. An de sa menm, kilè nou pral wè mari la menm? Kiyès, patnè ki te fè aksidan? Yeah, yeah, yeah man. Ou konnen ase nou pap ka ale jodi a, lè a gentan. Yeah, yeah, e sa m wè wi menn. N ap planifye sa pou demen si Dye vle. Demen si Dye vle, pa gen pwoblèm non. Ale sa, lè a di m pap ka rete non. Ale non papa, se pou nou ye. M konnen m pa ka rete Yeah, yeah, yeah. Resan. Pase la. Men lòt fanè yo la, men nan baz la. Gen afè koze. Sa k cho. Ou konnen pa gen anyen k cho non sèlman. Nou manke nan baz la men. Men n ap tann Bondye men. Trè enpòtan. Ok, Pastè Abel. Kenbe fèm, kenbe fèm, pa dekouraje. Nou se konbatan, nou pa ka pèdi batay la. Ebyen pastè. Dakò pastè? Menm lè lachè fèb vre pastè, men pa bliye lespri a byen dispoze. Ebyen pastè. Avèk lapriyè n ap pote viktwa. Ebyen amèn. Pastè. Pran anpil prekosyon nan wout la pastè. Depi w wè pastè a ka vin kote m la, li vin pale m de sijè sa, pastè a genlè fayi. Fòk m al kot Bondye pou m ranje nou, pou m konn sa k ap pase pastè Abel ak madanm li. Paske dosye lachè fèb sa m bay anpil pwoblèm. Yo, w ap fè m ri men. Ah monchè, ou konnen m kite manzè depi lontan men. Imajine w men, yon fanm, yon fanm w ap tout tan, w ap fè tout sa k depann pou li, epi li pa ka jere w men. Imajine w, si m ka jere w, w ka jere m tou men, ou pa konprann? E ou konnen mwen menm, m se yon nèg m pa depanse kòb pou fanm. Se fanm ki ban m kòb, ou konprann? Sa k ap fèt menm? Di nou sa k cho. Ah, ou konnen n poze, men nou la trankil nou, n ap gade, n ap fè le ra. Non monchè, pa pale konsa. Non, pa pale konsa. Never. Nou still la, n poze. Kisa? Non. Non monchè. Yo, ban m di w yon bagay. Ou wè bagay sa yo? Ok, èske w. Yo, ban m di w yon bagay. W ap pale m de bagay plaj. Bon, yo, w ap pale m de bagay plaj. De bagay plaj, ou konnen m pa gen fanm. W ap ban m yon fanm menn?